Lanmen an bon, men bravo a pou Jezi. Annou bat li pou Jezi. Se sèl moun ki merite glwa, louwanj e lonè o syèkle dè syèk. E nou dedye tout reyinyon an a li menm. Nou pa gen anyen n ap fè nan reyinyon sa a pou n bay moun ladan l. Pou Jezi nèt li ye. Ou mèt chita o non de Jezi. An nou li la parole de Dieu dans le livre de Jonas. Nou nan chapit 2, nou gen yon sèl vèsè, men k ap mennen nou nan tout liv la. Se chapit 2, vèsè 11, ki di, L'Etènèl parla au poisson, et le poisson vomit Jonas sur la terre. L'Etènèl parla au poisson, et le poisson vomit Jonas sur la terre. Ici s'arrête cette portion de lecture pour notre grâce et pour notre plus grande bénédiction. Maten nou nan chapit 3 nan liv Jonas la. Mwen, ann nou bese tèt nou, ann nou priye. Senyè Dye Toupwisan, ou gon pawòl pou nou maten an. Nou bezwen tande l, nou bezwen tande la vwa de Dye atravè yon nonm. Nou bezwen pou Lespri de Dye prime, domine, kouvri e mennen tout detay reyinyon an nan men n maten an, o non de Jezi. Amèn. Lapè Bondye avè w. Gon gwo kokennchenn filozòf ki rele Alfred de Vigny. Se yon gwo filozòf nan tan misye. Misye nan yon powèm ki titre La mort du loup, gen kèk fraz ke misye di, m ta renmen souliye pou ou maten. Misye di, Avoir ce que l'on fut sur cette terre et ce que l'on laisse, seul le silence est grand et tout le reste est faiblesse. Gémir, crier, pleurer, c'est également lâche. Fais ta longue et lourde tâche où le sort a voulu t'appeler, puis meurs comme moi sans pleurer. M santi Alfred de Vigny maten an, li ta dwe kanpe devan tout kretyen isi a, epi pou nou di l, Alfred, se yon resi manti. Daprè Bondye avè w. Ou resi manti. Paske moun k ap jemi devan Bondye, moun k ap priye, moun k ap plere, se pa lach sa ye. Daprè Bondye avè w. Se pa lach sa rele. Èske ou menm k ap chèche Bondye, se lachte l ye? Non. Men w ap mete an aplikasyon la parole de Dieu. An giz de lachte, m ta di se yon pòt ke Lesenyè ouvri pou l bay tout moun ki lachans pou ede yo chèche Bondye, pou ede w pale a Bondye, pou ede w koze ak Bondye. Alfred de Vigny, misye mande pou nou rete san pale, epi pou n kite sò nou tonbe sou tèt nou, men Lesenyè li menm, amèn, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai kisa? Manman. E li di, lè w vini, ou pa bezwen pè non, dechaje sou do m tout sousi w yo, epi mwen menm m ap pran swen yo. Se konsa, nou voye je nou nan chapit 3, lòske pwason an fin vomi Jonas mete l deyò, nan vèsè premye a di, La parole de l'Etènèl fut adressée à Jonas une seconde fois en ces mots, paske timoun ou ye, sa Bondye di w fè a, se li pou w fè, sa Bondye vle w fè a, se li pou w fè, toutotan w pa fè l, Bondye ap pase w nan chatiman eprèv li yo, jiskaske l koube kòm en anfan, fò w koube, fò w pliye, amèn, fò w koube, fò w pliye pou lage w, lage w pou obeyi Bondye. Aprè 3 jou de jèn, konprann, absoli ke Jonas fin fè anndan vant on pwason, pwason an vomi l, epi Letènèl di, Jonas, sa w di frè m? W ap kontinye dezobeyi oubyen w ap kontinye, w ap pliye anba? Ebyen, Seyè di Jonas yon dezyèm fwa, leve, ale a Niniv, la grande ville, e al bay mesaj ke m ba w bay la. Lapè Bondye avè w. Bib la di, Jonas ale a Niniv selon la parole de Dieu. E piske Niniv se te yon grann vil li te ye, Jonas fut d'abord dans la ville une journée de marche, epi misye ap kriye nan vèsè 4 la, l ap di, et encore 40 jours, Ninive est détruite. Tande yon mesaj. Encore 40 jours, Ninive est détruite. Lapè Bondye avè nou. Bon, m santi la, misye ta di nan 40 jou, Niniv gen pou l detwi. Men misye annik deklare li peri. Se kòmsi, daprè mwen menm, kèlkeswa sa Niniv ta fè l anba bwa. Niniv mèt leve kò l fè sa atè l anba bwa. Men, lapè Bondye avè w, nan feblès nou. Ou wè, predikatè, nou konn ap preche ak tout feblès nou, ak tout mankman nou, ak tout bagay nou. Men Bondye fè mesaj la pase jan l vle l la. M pa konn si w avè m. Nou konn ranje kò nou pou nou di sa nou vle, men Bondye vire bagay la, l fè l di sa l vle a. Epi pou mwen avè w pou n gen gras, pou n gen chans. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Lorsque les gens de Ninive tande mesaj sa, yo tonbe devan Bondye, yo pibliye yon jèn, yo abiye yo avèk sak, e yo mande, depuis le grand jusqu'au plus petit, pou tout moun fè sa. Vèsè 6. Lorsque Ninive pran desizyon, la chose parvint au roi de Ninive. Il se leva de son trône. Bagay pastè pa dakò pou fè, avè w m ap pale. Byeneme, lapè Bondye avè w. Pa gen jwèt. Tout jwèt se jwèt, kwochèt pa ladann. Lapè Bondye avè w. Tande m. Kou Niniv tande mesaj la, l tonbe devan Bondye. Kou Niniv tande mesaj la, l met sak li atè. Kou Niniv tande mesaj la, abiye l ak sak. Senbòl imilite. Lapè Bondye avè w. Li koube l devan Bondye. Li pliye l devan Bondye. Jodi a, nou pwotestan, nou chita la tankou pil matadò sipèb. On moun mèt fè on semèn ap preche, kè w pa janm chanje, kè w pa janm touche, ou pa janm transfòme, ou pa janm kite anyen fèt nan lavi w. Lapè Bondye avè w. Les gens de Ninive ki te dè payen, yo koube devan Bondye. E nou menm ki pwotestan, abiye nou ak kostim pwotestan, vin fè bwòdè legliz dimanch maten, kòmsi se t on bagay serye k t ap regle. Men anba tout moun konn se blòf, se mansonj, se koken, se mètdam, lapè Bondye avè w. Pa gen anyen k serye, se bèl rad pou granmesi. Nou pran pòz deyò a bèl, men anndan kè nou, se pouriti. Gade jan on pèp payen sansib. Gade jan on pèp payen koube. Gade jan on pèp payen, depi l tande mesaj la, li gentan rele, li gentan met ajenou, li gentan ap jene. E tande tip de jèn yo dakò pou yo fè. La chose parvint au roi de Ninive, il se leva de son trône. Manman! Wa! Wa twòn! Maten an pastè, lidè, manm komite, dyak yo. Eta w legliz se eta lidè yo. Maten an m di, dyak, manm komite, pastè, lidè, monitè lekòl di dimanch, kote nou? Kote nou? Nou divize, nou separe, nou youn ap pale lòt mal, nou youn ap kritike lòt, nou youn ap fè konbit sou do lòt. Nou fè legliz la reyinyon, nou ap vini an ke pwason, nou pa ka antann nou, nou pa ka ini. Lapè Bondye avè w. Kòman w ta vle kwè pou legliz la pou yon legliz ipokrit? Men Bib la, men li, wa a leve. Se pou lidè yo leve sou twòn yo. Nou chita sou twòn nou twòp. Lidè yo sot sou twòn nan. Lidè yo tonbe devan Bondye. Lapè Bondye avè w. Chak nèg chita sou twòn ògèy li, twòn gwo nèg li, twòn chabrak li, twòn gwo lestomak li, twòn se lidè l ye, sesi, sa w te ye? Lòm se pousyè l ye. Lòm pa t anyen. Bay moun koto la nan. vle di lòm se pousyè li ye. Kote w ye la mon frè e pousyè, ou se pousyè, ou rele pousyè, pastè pousyè, predikatè pousyè, manm legliz pousyè, dyak pousyè, manm komite pousyè, monitè lekòl di dimanch pousyè. Lapè Bondye avè w. Nou pa anyen. Epi pou nou chita sou twòn, on wa pa ye. On wa se li menm k ap mennen nan tan l lan, nan tan sa. E li k ap mennen, e li kouvri. Men kou l tande Bondye voye yon mesaj, li konprann ke Bondye se le roi des rois, le seigneur des seigneurs, lapè Bondye avè w, misye pa ka reziste, se desann twòn nan. Konbyen moun ki avè m la? E desann twòn nan, tonbe devan Bondye. Di moun kote w la, tonbe devan Bondye. Fè tonbe. Men kou l tande Bondye voye yon mesaj, li konprann ke Bondye se le roi des rois, le seigneur des seigneurs, lapè Bondye avè w, misye pa ka reziste, se desann twòn nan. Konbyen moun ki avè m la? E desann twòn nan, tonbe devan Bondye. Di moun kote w la, tonbe devan Bondye. Fè tonbe, tonbe, tonbe. Manman. Misye soti sou twòn nan, figure d'humilité. Jodi a, Konbyen nèg ki mesaj ap preche, lestomak li pi gonfle. Byeneme, moun pa ka reziste a Bondye. M vin di nou sa, moun pa ka reziste ak lapawòl. Kiyès ki gen pwisans pou reziste a lapawòl? Si w gen pwisans an mwen, m pa genyen l, papa. Paske devan Bondye se timoun mwen ye. Misye tonbe atè. Maten se pou tonbe devan Bondye. Se pou tonbe devan Bondye. Se pou tonbe devan Bondye. Se pou tonbe. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Vèsè 7. Et il fit faire dans Ninive cette publication. Ay, paske pastè yo konn dakò pou sanntifye tèt yo, men yo pa dakò pou sanntifye pèp la. Yo sanntifye tèt yo, dekwa pou yo toujou gen pwisans, pou yo kanpe devan pèp la, pou kè pèp la ka toujou beni, kè pèp la toujou kontan, men kite l nan tenten li, dekwa pou l pa ale, pou l pa kite legliz la, pou nou ka gen anpil moun, epi pou yo wè nou nan avantaj yo. Lapè Bondye avè w, jodi a, Bondye di, pastè legliz la, sanntifye legliz la. Manman, Moyiz, sèvitè de Dye, oblije sanntifye pèp la bay Letènèl. Paske ni nan sanntifikasyon, nan nivo legliz, gen de tip ladan li. Gon tip, se lidè a pou sanntifye pèp la, epi sa lidè a pa ka fè yo, kounye a pou Bondye fè yo, Bondye ap fè dezyèm tip sanntifikasyon. Lapè Bondye avè w. Men si lidè a pa fè yon pa, Bondye p ap fè yon pa. E lè Bondye delege otorite l, li konn sa l vle di. Lè l di w se sè, ou se sè vre. Konbyen moun ki avè m la? E se sa k fè m mande tout dyak, tout lidè, tout manm komite, tonbe devan Bondye. Manman. Epi pa preche pou n envite m ankò. M preche maten o non de Jezi. Si nou pa vle bloke mwen, men levanjil la preche l preche nèt. Paske 3 ka evènman espirityèl ke lidè yo vle fè, moun ki bloke yo, se toujou komite, se toujou kò dyak k ap parèt ak gwo lestomak, ak gwo kòlèt, vin bare Bondye, vin bare afè Bondye, lapè Bondye avèk ou. Pastè a mèt envite tout moun nan lapriyè, yo toujou gen tan pou yo vini. Manm komite pa janm gen tan pou l vin priye, li pa janm gen tan pou l vin jene. Yo toujou te gen yon kontraryete. Epi se lè y ap vin fè lalwa, y ap vin kanpe ak gwo kòlèt yo, ak lachè pou vin fè moun lalwa. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande maten an. Se pa vin fè lalwa, se pa yon kesyon de vin fè lalwa, men se vin tonbe devan Bondye. Tonbe devan Bondye. Tonbe! Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w. Wi, li di, Niniv, fè Niniv pa pase lòd, vèsè 7. Et il fit faire dans Ninive cette publication par ordre du roi et de ses grands. Li di que les hommes et les bêtes, les bœufs et les brebis ne goûtent de rien, ne paissent point et ne boivent point d'eau. Si le roi de Ninive etan payen, misye gentan konnen sa yo rele jèn nan levanjil, E kijan pou moun jene? Lapè Bondye avè w. A konbyen pli fòt rezon, nou menm pwotestan rabi kanni, ki ranje kò nou, k ap vin fè vye jèn dòmi nan je, vye jèn tèt chat. Ou kòmanse yon bagay a 8 è, ou dòmi nan je oubyen a 10 è, ou fini l a midi, w ap vin rele l jèn. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, radòt sa pa ka jèn. Di se yon moman ou te vin pase, ou t ap fè lè, ou pa ka menm priye, lestomak ou gonfle anba ògèy, anba rankin, anba mechanste, anba jalouzi, anba ipokrizi, anba vòl, anba adiltè, anba mari moun, anba lachè. Bondye pa ka jwenn ou. Bondye pa ka travèse w. Lapè Bondye avè w. Gon pakèt nan nou, Bondye ta fè gwo mirak avèk nou si n pa t ap priye ak ògèy. Men nou tèlman gonfle, nou pa k desann devan moun. Ras ou pa konn desann. Gen nèg k ap fè levanjil daprè ras, daprè fanmi. Se bon levanjil daprè ras, daprè fanmi. Men se ki moun ou ye? Èske w dwe tonbe devan Bondye? Wa a tonbe nan jèn ak lapriyè. Lapè Bondye avè w. Li mande pou menm bèt, pou menm bèf, pou tout kalte moun. Lapè Bondye avè w. Pa menm bwè dlo pandan 3 jou pou yo kriye devan Bondye. Tip de jèn sa, pwotestan poko janm fè l. Vèsè 8, konbyen moun ki avè m la? Li di ke lèzòm e lè bèt swa kouvè de sak. Lapè Bondye avè w. Kè nou pa sa, pa kouvri ak imilite non mes frères. Swa kouvè de sak. Yè swa m t ap pale de yon gran evanjelis ki ekri, m kwè se Moure, misye di, l'humilité c'est la beauté de la sainteté. Si yon nonm vle sen, si yon nonm vle klè, si yon nonm vle parèt pwòp devan Bondye, se pou desann. Se pou rekonèt ou pa anyen. Lapè Bondye avè w. Misye di ke lèzòm e lè bèt swa kouvè de sak, qu'ils crient à Dieu avec force. Yo di a moun yo vin legliz, se redi w ap redi avè yo pou yo chante, e redi w ap redi avè yo pou yo priye. Men qu'ils crient à Dieu avec force et qu'ils reviennent tous de leurs mauvaises voies et des actes de violence dont leurs mains sont coupables. Paske gon bagay Bondye vle pou nou tout konprann, e wa Niniv la te konprann li, wa Niniv la te konprann yo se yon pil vyolan. Anfas mesaj Bondye, yo se yon pil vyolan. Anfas mesaj Bondye, yo se yon pil koupab. E ke yo bezwen repantans. Bondye pa ka reziste devan de tèl moun. Depi yon moun rekonèt peche w, li prèt pou l padone w. Konbyen moun ki avè m la? Byeneme, lapè Bondye avè w. M gen de bagay ki pase m la pandan m ap preche la. Premyèman, yè swa, m tonbe sou Jonas ki rale 3 jou e 3 nwit de jeûne absolu. Men kounye a m vin tonbe ankò nan menm liv Jonas la, nan chapit 3, sou wa ak tout peyi Niniv ki jwenn lòd fòmèl pou fè 3 jou, 3 nwit de jeûne absolu pou menm timoun pa bwè. Jodi a nan pwotestan, nou tout ap rele anmwe pou n vin di wi, Bondye pa mande tou sa, se sakrifis, se sesi, se sela, men moun sa yo, lapè Bondye avè yo, yo te konnen sa yo rele jèn, jèn se jèn, yo te ranje kò yo pou yo te chèche Bondye, e devan de, maten an pandan m devan Bondye, e l ap fè m wè sa, devan de, tout sa w wè Bondye montre w de fwa, oubyen di w de fwa, li vin yon lòd, yon lòd pèsistan de Dye, yon lòd fòmèl ke w pa ka pase sou li. Lapè Bondye avè w, maten an Bondye vle legliz sa a jene, li vle lavi w rantre nan jèn, paske pa gen bon kretyen san jèn. Tande m byen, konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Kouman w ta vle di mwen menm se Ayisyen pou m pa jene? Paske anfas les séismes k ap pase aktyèlman dans le monde, anfas les tremblements de terre k ap sekwe le monde à droite à gauche, ki sot nan yon zòn al nan yon lòt zòn, tankou Meksik, anfas yon peyi Dayiti, yon peyi Dayiti, kounye a Pòtay Leyogàn, yo rele l Kosovo. Anfas yon seri de lòt pwen nan peyi Dayiti, yo rele Titini, kote se zòn lagè, nèg ak zam, gwo lajounen, ap arete moun, ap pran kòb nan men moun, ap tire moun, anfas yon peyi, kadav ap miltipliye sou kadav. M ap mande m, où sont les hommes de Dieu anfas peyi sa, peyi payen sa, où sont les hommes de Dieu anfas Ou konprann, wa payen sa. Kote òm de Dye yo? Où sont les hommes de Dieu anfas yon peyi Dayiti ki vire tèt anba, epi nou di levanjil ladann, pa gen moun ki vle fè anyen? Où sont les hommes de Dieu? Les hommes de Dieu, lapè Bondye avè w wi. An nou reflechi. Gen nèg ki elimine jèn nan pwogram legliz la. Men m vin di w aswè a, gen twòp jèn payaya k fèt, gen twòp jèn pil fatra k fèt. Ti mouvman reyinyon n ap fè, e pa jèn yo rele. Lapè Bondye avè w. Ann resi met tèt nou ansanm pou n fè yon bon jèn. Ann resi met tèt nou ansanm pou n fè yon bon jèn. Yon jèn ki gen nanm. E gen twa gwo rezon k fè yon nonm dwe jene. Premyèman, yon moun dwe jene paske se la volonte absoli de Dye. Daprè, ou konprann, lè m gade nan Lik, aprè Jezi fin batize, Bib la di konsa, Lespri de Dye pran Jezi, e kòmsi l arete Jezi, li fouke Jezi, li trennen Jezi nan dezè a, daprè Lik 4, pou Jezi al jene. Konbyen moun ki avè m la? Sa vle di, se yon jèn ke le Pè ladann, le Fis ladann, le Sentespri ladann, egal mwen di, piske twa pèsonaj sa yo manifeste yo, ebyen se la volonte absoli de Dye, le jeûne, yon moun dwe jene, dezyèmman, paske c'est un ordre, daprè Lik chapit 21, vèsè 34, 36, Jezi, lapè Bondye avè w wi mes frères, Jezi li pase lòd menm, li di se pou moun jene, paske gen de demon ki pa gen lòt jan l ap sòti, se nan jèn ak lapriyè. Lè mesye Jan Batis yo vin di, Seyè, kijan nou fè wè ou menm avèk disip ou yo pa jene, tandike menèg Jan Batis yo ap jene? Jezi te bay yon repons, li te di, Kounye a, m avè yo, ou mèt kite sa konsa, men lò m va soti bò kote yo, m va anlve. Alò, yo va jene. Konbyen moun ki tande sa m di a? M di twazyèm rezon ki fè yon nèg dwe jene, se paske nou dwe imite Jezi. Daprè 1 Jan chapit 2, vèsè 6, li di, si yon moun di ou demere nan Bondye, se pou mache kòm li menm a mache. Konbyen moun k ap tande sa m ap di a la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi, byenneme. Ke moun ki gen zòrèy pou tande maten an, tande sa Lespri Bondye ap fè nan mitan nou, nan zòn Afrik di Sid. Gon gwo kokennchenn evènman ki pase nan zòn Afrik di Sid. Yo di paske la gon gwoup de satanis, gon gwoup de satanis, ou menm pandan w ap wonfle, w ap dòmi, dyab la pa nan dòmi. Gon gwoup de satanis, sa vle di yon ekip patizan de Satan ki annik leve, konprann, yo di y ap fè 40 jou jèn, ou menm ou pa vle jene, lè satanis yo menm nan zòn Afrik di Sid, yo reyini, yo fè 40 jou de jèn san manje, e dlo sèlman yo bwè, epi kounye a, lè yo fè jèn nan, ou konprann, ki priyè y ap fè devan Satan? E ouvè je w, sekwe moun kote w la, di ouvè je w, ouvè je w, dyab la p ap vle w tande bagay k ap pase maten an. Sekwe l, sekwe l, sekwe l sou zèpòl li. Met men sou zèpòl li, mwen bò do a, o non de Jezi. Di ouvè je w, mon frè, ouvè je w. Gwoup de satanis sa yo, lapè Bondye avè yo. Gwoup de satanis sa yo, yo vini, yo fin jene 40 jou. Epi kounye a, ou konn sa yo fè? Yo fin priye, yo priye. Men ki priyè yo fè a Lisifè? Yo di, Lisifè, nou mande w pou libere pou nou yon pwisans ki pou mennen dè milya de demon, ki pou libere dè milya de demon, ki pou atake les foyers des dirigeants chrétiens dans les coins de la planète, dans tous les coins de la planète, pou libere des démons terribles. Lapè Bondye avè w. Lisifè reponn sa yo te di a, epi kounye a, li libere vre des démons dans les foyers des dirigeants chrétiens, epi nan zòn Afrik di Sid, se ravaj dyab la te fè nan epòk sa. Yo di. madanm on pakèt dirijan, yo rete konsa, sibitman, yo mouri, fè egare nan levanjil, aksepte bagay dyab la ap voye pou di tout se volonte Bondye. Madanm on ekip dirijan rete soudènman, yo mouri, epi jèn dyab la, li pwovoke dè ravaj nan ministè lidè sa yo. Lapè Bondye avè w. Twazyèmman, gen lòt lidè menm ki divòse, k al remarye, e dyab la ap tape konsa. Lapè Bondye avè w, wi. Gen lòt lidè menm ki kontinye san vègòy ap preche levanjil pandan ke lavi yo pa dwat. Lapè Bondye avè w. Gen lòt menm ki vin komèt kareman lafònikasyon e ladiltè avèk moun ki anndan legliz yo. Lapè Bondye avè w. Gen lòt menm, lòt predikatè, pandan yo komèt adiltè a, answit yo tonbe, konprann, nan jete pitit, nan fè avòtman. Konbyen moun ki avè m la? Y ap komèt le péché de l'avortement. Dans d'autres cas, gen dè predikatè menm ki lese yo antrene dans le péché de pédéraste, yo vin tonbe nan pederasti, omoseksyalite. Lapè Bondye avè w, pastè ak pastè, ak mesye dam. Anplis de sa, de gwo dezas evidan sa yo nan dè milye de fwaye dirijan kretyen, epi sa menm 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 ki reyisi ap viv a de anndan kay la, yo se redi y ap redi, paske a larmoni li wòf nan mitan yo, vin pa gen amoni, se vrip vrip, se rach rach, se mnmh, lapè Bondye avè w. Menm jan kay ou ye kounye a, enhen, non sèlman sa, lapè Bondye avè w, lapè avè w, lapè Bondye avè w. Non, dans d'autres cas, gen de fwaye kretyen ki brize depi lontan, gen de fwaye kretyen ki te brize depi lontan, men koup yo t ap wè si yo ta fòse pou yo rete sou menm twa pou le ministère. Dekwa pou moun yo konprann, pa kouri dèyè yo akoz yo pa ansanm, egal yo anndan kay la, men chak moun gen chanm yo. Amèn. Lapè Bondye avè w. Mwen vin di w, se Dye ki fè nou chak yon chanm. Kraze jwèt dyab la maten an. Kraze chanm ou an. Se dyab ki fè sa. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w. Mezanmi, konsekans, repèkisyon, separasyon granmoun sa yo ki fèt sou timoun yo ki pa konvèti o Senyè, li te grav, paske timoun sa yo, yo vin vòlò, yo vin pwostitye, yo vin pederas, yo vin dè satanis, yo vin dèzòm grav, yo vin dèzòm tèrib. Lapè Bondye avè w, la puissance qui libérée par le jeûne du diable, li fè dega e m santi li kontinye atake tous les foyers dans presque tous les coins de la planète Terre. Jodi a m vin kote w, ou menm ki voye je w, ki wè kay ou tèt anba, mete ògèy atè, al fè ti chen, al regle sa, lapè Bondye avè w, paske se dyab k ap sakaje, se dyab k ap brize. Dyab la pa ka met nan kè w lespri de vanjans, paske moun nan te fè yon ti bagay ki te ka regle, ou gon lespri vanjans nan kè w, se pou devore, rache, brize. Dyab la met nan ou yon lespri malpwòp, yon lespri bèt, yon lespri chyen ki fè ou kite mari w lakay ou epi w nan lòt vakabon, ou gen mari Ayiti, lapè Bondye avè w, k ap viv avè w, k ap voye kasèt ba ou, k ap voye lèt ba ou nan figi mari w anndan kay la, ou pi renmen kouche nan dòmi avèk bèt, avèk movèzespri, pase w bay mari w priyorite. Dyab la retire tout feeling nan kè w pou mari w anndan kay ou oubyen pou madanm ou, li retire tout feeling, epi kounye a li fè se lòt moun ou gen feeling pou yo. Gad figi w, sanwont, ou pa ta ka kite ti vakabon, ti vakabon ap drive w, vakabon, on nèg pran w, li eklere w, li mete w sou moun, li marye avè w, li mete w anndan kay, epi pou kite on ti vakabon ap vin drive w nenpòt kote l vle, li rale w nan machin li, tout kote l pase, li drive w, epi l ap pase nan w mal. Lapè Bondye avè w, gen fi ki la, se dyab ki fè sa, ou gon demon ki. dèyè w, k ap fè w mache, ranmase gason. Gen de jou w leve, ou santi w ta kouche ak tout kalite moun, li te mèt chen, li te mèt kochon, li te mèt sa w jwenn, ou ta kouche avèk yo. Lapè Bondye avè w. Se pa vekse m ap vekse w, men se yon verite k ap pase. Se dyab la k ap aji, se dyab la k ap travay, se dyab la k ap atake, se dyab la k ap tape, mon frè. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Eta dyab la ranje kò l pou l fè dega. E devan yon gwo kokenn chenn dega konsa, aprè 40 jou de jèn ke sè satanis yo fè, epi ou konn sa k vin pase, mè frè, ou konn sa k pase, gen yon legliz nan zòn Afrik di Sid la ki dekouvri jan dyab la ap tape, epi yo vini, yo di yo pral kanpe kont li, epi ki jèn y al fè? Y al fè 3 ti jou jèn, 3 ti jou jèn pasyèl, jèn pasyèl, sa vle di omwen yo manje yon fwa pa 24 è. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Egal ou pa ka sekwe dyab la. Ou pa ka manyen l. Ou pa ka sakaje l. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Men m pa ta ka fini mesaj sa pou m pa mande w, qu'est-ce que le jeûne? M ta renmen tout moun konprann maten an sa jèn ye. M di jene, se s'abstenir de nourriture, se sispann manje. Se premye bagay ki rele jèn nan. E dezyèmman, li mache avèk lapriyè ladan. Konbyen moun ki avè m la? Paske depi Adan jiska kounye a, depi Adan Èv, ledyab, li gon zam ke l ap itilize, e zam sa a, se manje. E se yon gwo zam ke l itilize contre le monde. Ou gen pou wè Ozetazini, kote k gen plis manje, se la moun fè plis tenten pou manje. Notamman, menm nan mitan nou, menm pwotestan. Kite yo fè yon resepsyon la, epi pou yo mache dekouvri nou. Pou yo wè valè nan nou k ap vòlò vyann, vòlò bagay, mete nan sakit nou, mete nan levit nou, mete nan pòch nou. Lapè Bondye avèk ou. Gen defwa moun nan pran bagay la, e pa bezwen l bezwen l non. Lè l rive l pral jete l wi, men se pran pou l pran l, paske se yon zam ke dyab la anplwaye kont lemond pou l fè fè tenten, fè tenten pou manje. Lapè Bondye avèk ou. E dyab la fè w fè tout kalite radòt pou manje. Nan Women chapit 14 vèsè 17, li fè yon deklarasyon, li di, Car le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire, mais le royaume de Dieu, c'est la justice, la paix, la joie par le Saint-Esprit. Manman. Daby, m renmen Daby. Misye fè yon deklarasyon ke m apresye. Misye di, La chair ne sait faire face à aucune difficulté. Amen wi. Comme dans le cas de Pierre, elle peut bien nous pousser au milieu du danger, mais jamais nous en faire sortir. Se istwa lachè, wi. Misye fè yon dezyèm deklarasyon ke m apresye. Misye di, La chair pousse dans la tentation, mais elle n'y soutient personne. Mama. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Lapè Bondye avè w. Si w koute lachè, l ap antere w. Si w koute lachè, ou pral nan lanfè. Si w koute lachè, l ap fè w pèdi. Si w koute lachè, ou pa pral pi lwen. E sa fè depi yè swa, gon chante n ap chante, apre mesay la m ap chante l, ki di, gade non, byenke l pa fasil, pito m soufri pase m pèdi, pito volonte w fèt nan lavi mwen, byenke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi m ap gen viktwa. Jezi la kounye a, lonje men touche l. Jezi la kounye a, resevwa l. Jezi kanpe kote w pou l met lajwa nan kè w. Ki lajwa? Lajwa di sali, lajwa moun sove, lajwa moun serye. Li kanpe la pou l met lajwa nan kè w. Jezi la kounye a, resevwa Jezi. Konbyen moun ki vle resevwa l? Maten an, koute, nou poko konvèti non, nou nan pwotestan, nou nan relijyon, n ap fè parad, parad dimanch maten, lapè Bondye avè w. Men nou poko nan levanjil, nou ap regle bagay serye. Lapè Bondye avèk ou. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi byeneme. Amèn wi. E m vle fini mesaj maten an pou m di w gen 3 tip de jèn ke m ta renmen w souliye nan kalpen w. Paske maten an, Bondye rele legliz li pou l jene. E se pou tout moun ki la a kòmanse enskri w nan ministè jèn. Paske sa k ap kraze fwaye w, se paske w pa gen tan pou w jene, menm pou w fè yon vèy de nwi. Men afè Bondye avè w, nou pase tout tan plede ap bay lachè, ap bay lachè tete, ap bay lachè afeksyon, men pa gen tan pou n jene. E sa k fè dyab la ap kraze fwaye a, li rantre ladan l pou l fè dega. Se pou fwaye yo gen jou de jèn yo, se pou fwaye yo gen jou de jèn yo. Les hommes de ministère, yè swa, m t ap tande frè Kepler k ap fè yon etid ki ensiste sur la consécration des bien-aimés k ap fè levanjil, des hommes appelés ke Bondye rele. Men, m ale pi, mwen menm menm, m ap ouvri vant konsekrasyon an pou m di, chak homme de Dieu, ou sipoze gen omwen yon 24 è pa semèn pou jene. Paske pa gen ministè san jèn. Pa gen levanjil san jèn. Pa gen predikasyon san jèn. Pa gen konpreyansyon lapawòl de Dye san jèn. Lapè Bondye avè w. Pa gen yon legliz ki ka kenbe san jèn. Pa gen pwisans san jèn. Ou pa wè tout legliz sè dènye tan nan, yo tounen legliz kadav. Ou pa wè se pouriti. Ou pa wè Bondye pa ka beni. Pa gen jèn. Pa gen priyè. Jodi a nèg yo plis chita sou konpetisyon konesans, konpetisyon gwòsè legliz, konpetisyon, konprann valè lajan, konbyen milyon pwen konbyen. Legliz rich, men l pòv devan Bondye. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. M di gen plizyè fòm oubyen tip de jèn. Premyèman, ou te tande m t ap site ni Jonas, ni moun Niniv yo, yo fè jèn absoli. Jèn absoli, men sa l vle di, se yon jèn ke w fè pou w pa ni manje, ni bwè. E li k rele jèn absoli a. Yon jèn absoli, li pa ka dire plis ke 96 è. Men nou menm nan levanjil, nou mande pou moun yo fè jiska 72 è. Men men sa m vle moutre w men frè. Ou pa vle jene? Mizilman yo. Ou pa vle jene? Lè boudis. Yo gen demon ki alatèt relijyon yo a. Pou yo soutni demon sa a, e pou demon an ka gen fòs pou l fonksyone pou yo, li mande yo pou yo jene. E moun sa yo jene anpil. Pandan ke y ap jene, ou menm menm menm, w ap betize, epi dyab la ap vale teren sou ou malgre w gen pwisans. Konbyen moun ki avè m? Jèn absoli. Gon dezyèm tip de jèn. Se le jèn konplè oubyen jèn nòmal. Jèn konplè, se jèn sa ke Jezi te fè nan Lik chapit 4 la. E sa fè Bib la di, Jezi fin jene, li grangou, men l pa di w li swaf. Li di w Jezi fè 40 jou e 40 nwit ap jene, sa vle di l pa manje, men l bwè dlo. E tout moun k ap jene nan tan sa a, apa de 3 jou jèn absoli ke nou rekòmande w, kèlkeswa tip de jèn w ap fè, ou dwe bwè dlo. Sadhu Sundar Singh te fè yon jèn, li te tonbe ladan l paske l te manke konesans sou jèn. Tout nèg pran woulib sou ansyen yo ki te jene, ki t al dèyè fè tip de jèn de Jezi a, epi tonbe nan wout ki pa reyisi l, paske yo te manke konesans sur le jeûne. Paske jèn, si w ap fè l, depi l kòmanse ap depase 3 jou, se pou bwè dlo. E sa yo rele jèn konplè. Kounye a, ou konn sa dyab la fè? Li fè nou mal wè jèn nan, dekwa pou n ka, nou tout, mete yon koken pou n di n p ap jene. Epi li menm l ap pran piyay. Sadou Senda fè yon jèn, li pa bwè dlo ladan l, depi sou 15 jou, misye evade. Se pran yo pran l, yo mennen l lopital. Paske l pa ka, kò a pa ka kenbe. E Bondye pa dakò pou w ap fè yon jèn pou lespri w evade. Se pou may ou toujou prezan. Paske pou w ka konbat avèk tout lè pwisans zennmi k ap atake lespri w. Paske move zespri yo, yo gen dwa pa ka posede w, men y ap lanse dè reyon nan lespri w. M pa konn si w tande sa non. Yo gen dwa pa ka posede w, men y ap lanse dè reyon nan lespri w. Lè w tande ou vin la, grangou nan kò w, nan moman jèn, ou ta jene, men dyab la di w, ou pa ka ret san manje. Se yon reyon li voye nan lespri w. Li di w, an, ou ka ret san manje? Epi, menm lè sa, li voye reyon an, epi l atake w. Ou santi se fyèl ou k ap pete. Ou pa wè lè w p ap jene, ou pa twò enterese sou manje. Ou manje yon. Ou pa wè yon lòt konbinezon dyab la fè nan peyi Dayiti. Kretyen k ap jene, ki. ki vle jene, yo pa gen manje pou yo manje. Ou menm ki chaje a manje, ou konn sa dyab la fè? Lè w wè pil manje w devan w, w al fè dayèt. E gad se yon konbinezon ke dyab la fè pou nou youn pa ka jene. Pou lòt la pa ka jene, paske l pa gen manje. Lè l fin jene pou l repare. Pou ou menm ou pa ka jene, paske w gen twòp manje, men fò w fè dayèt. E lè w ap fè dayèt, ou vin mèg, ou vin fèb. Ou pa ka kenbe, ou pa ka atake. Ou pa ka atake. Pandan ke levanjil se yon gwo konba espirityèl li ye, fò w kapab atake. Ou pa tande sa m di a la? M di, gen twazyèm tip de jèn nan, se jèn pasyèl. Ou konn jèn pasyèl, se pou okenn pwotestan pa vin di w pa ka jene. Yo wi, paske m fè sik, m pa ka jene, paske m fè tansyon, m pa ka jene, paske, ebyen jèn pasyèl la, li la pou fèmen bouch tout nèg. Jèn pasyèl la, ou gen dwa pou manje yon fwa pa 24 è. Ilèvrè, jèn, tout sa jèn m ap di w yo la, yo biblik wi. Jèn nòmal, jèn konplè a, c'est le jeûne de Jésus. Paske l konnen, etan imen, e sa k fè m pran Lik avè w, Lik ki prezante Jésus-Christ comme le Fils de l'homme, ki moutre kèlkeswa sa Jezi te fè nan kò a, nou menm k ap vin dèyè, nou ka fè plis ke li. Èske w tande sa m di a? Ou pa vin di m Jezi te jene, ou pa t ka jene. Ou wè m pa rekòmande w le jeûne de Moïse. Ou konn sa k fè m pa rekòmande w jèn Moyiz? Se paske jèn Moyiz la e te yon jèn espirityèl li te. Si Lespri de Dye pa sele w pou l rantre nan glwa l ansanm avè w, pou w fè yon tip de jèn konsa, pa janm al dèyè fè. Men le jeûne de Jésus. Amèn, amèn, amèn. E sa k fè, lè m t ap pran twa rezon k fè moun dwe jene, m montre w ke ou dwe imite Jezi, ou dwe mache kòm li menm a mache. Jèn pasyèl, konbyen moun ki avè m la? M di jèn pasyèl, se yon jèn ki montre, c'était le jeûne de Daniel. Paske lè Danyèl kòmanse jèn li an, piske li t ap travay nan lakou a, piske misye t ap sèvi wa a, li t ap pouse sèvis anndan kay wa a, Danyèl te oblije, etan sèvitè de Dye, ap pran yon leje repa yon fwa pa 24 è pou l rale 21 jou ap frape dyab. Il faut que leje repa sa ke w ap pran, li pa ekivale. Paske gen nèg ki konn pran manje yon sèl fwa pa jou, men manje l manje a, li vo 6 plat pandan jounen an. Fòk leje repa w ap pran, li pa ekivale menm yon repa pa jou. Se jis yon bagay, si w gen medikaman, si w gen bagay pou pran, pou w ka pran yo, oubyen si w ap sèvi, pou w ka fè l, pou w ka kenbe. Egal legliz. Dyab la ap atake. Dyab la ap frape. Lapè Bondye avè w. Dyab la, lè w di w p ap jene, ou ret nan wòl ou, epi dyab la menm, se ou l ap frape. Se ou l ap tape. Lè w di w p ap jene, ou rete chita, se ou menm ki peye pri a. Gen bagay ki pase w byeneme. M pa di nan lavi kretyèn pa gen soufrans. M pa di nan lavi kretyèn pa gen doulè. Men gen bagay ki pase w, Bondye pa konnen l. Gen kou dyab la pote w, Bondye pa konnen l. E m ap fini. M vle fini nèt maten an. Si Bondye vle m fini nèt, m vle fini nèt maten an pou m di w. Depi lè m ap dekouvri yon bagay, m te di w li deja pou moun ki pa konnen m ap ri di l. Anvan m di w li, youn sekwe lòt. M di, ouvri zye w pou tande. Dyab la p ap vle w tande. Ouvri zye w pou tande. Sekwe l, m di w sekwe l. Sekwe l, di ouvri zye w pou tande. Dyab la p ap vle w tande, men Jezi vle w tande. Dyab la p ap vle w tande, men Jezi vle w tande. Dyab la p ap vle w tande, men Jezi vle w tande. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l aprann jene, mon frè. Aprann jene, ma sè. Aprann jene. Bon, koute, lè w pa dakò pou jene a, ou pi wayalis ke lewa. Jezi jene, w di w p ap jene. Jezi jene, w di w p ap jene. An bon, w pi wayalis ke wa. E sa k fè nou kanpe anndan legliz, nou pran pòz se Jezi Kri nou ye a. Jezi jene, w di w p ap jene. Lapè Bondye avè w. Men depi lè m konprann ke gen kou dyab la frape w, Bondye pa menm okouran, se kanpe l ap kanpe pou l gade pou l wè si w ap kite dyab kale w. Premyè fwa m dwe rantre Monreyal an 91, kisa k pase? M al anbasad Kanada, yo ban m refi. Lè m pran refi sa, M vini, m gade m wè madanm mwen ta vle move. Men m pase men nan tèt li. M di l, bon, cheri, yo di nou ke tout bagay se volonte Bondye, depi se volonte. Bondye, Senyè, nou pa kapab fache. Epi nou antre yon kote, yo ban nou ti manje, nou manje, m pa bezwen di w, pou m konsone, pou m fè w met nan bouch, bagay, oke. Kounye a m fini manje, epi se te lè n t ap prepare yon kwazad Ench, epi te gen près d'un mois de prière nan asosyasyon an, e chak aprèmidi, ekip la vini, y ap vin plonje nan priyè. Men jou sa, se mwen k ap dirije sèvis. Pandan m ap dirije sèvis la, gen yon evènman k pase nan kè m ke m pa ka esplike nou. Men sèl bagay, m santi m anvayi ak yon tristès. Pandan m anvayi, epi dyab la pase anvan nan kè m. Li mete an kesyon nan kè m le pouvoir et l'autorité de Dieu. Li di m, si Bondye te kapab konsa, èske w ta dwe ap pran echèk sa yo sou chemen w? Lapè al fèt. Pandan l fin di sa, epi la voix de l'Esprit de Dieu pale avè m, tande sa l di: Men kijan nou fè ipokrit konsa? M di, o, ipokrit? Li di, wi, paske tout move kou ke dyab la pote nou, nou pran tout pou n di se volonte Bondye. Byeneme, li te enpòtan pou tande mo sa a. Tout move kou dyab la pote nou, nou pran tout nou di se volonte Bondye. Men depi kilè sèvitè w pral konprann ke lavi kretyèn chita sou afè jèn? Dekwa pou n pa chita ap pran move kou ke dyab la pote nou kòm volonte Bondye. Menm kote a, sèvitè w vini. Epi m di, men, nan kè m, m ap di, men Senyè, si m pral priye jene, m poko janm wè bagay konsa fèt. Paske m konsidere anbasad la tankou Jeriko barikade. Ki kote m pral pase? Epi Lesenyè fè m santi pa gen miray ke lapriyè pa ka kraze. Menm jou a, m desann kabann mwen a madanm mwen, epi n rantre. Ou wè gen gras lè mesye a madanm ka goumen pou kenbe inite a. Paske yon sèl kout priyè mesye a madanm fè, lè w kenbe men se dega. Avan m ap pale, egal kou sa fèt, fòk nou brize, fòk nou kraze, fòk nou desann nan imilite, fòk nou jene pou nou reyisi viv ak moun lakay nou. Mentenan, lòske m vini, nou kòmanse priye madi, mèkredi, e nan lòt mèkredi, wi, m ap pran avyon pou m rantre Monreyal. Madi, mèkredi, jedi, vandredi, m pa wè anyen. M kontinye ap jene, lapè Bondye avè w. Jiska lendi ankò, m jwenn yon envitasyon aprè entèvansyon ke n al fè nan anbasad pou m tounen nan lendi. Epi lè m rantre nan lendi maten ki fè m fè 7 jou de jèn, lapè Bondye avè w, ou wè lè w sispann jene se ou k nan dlo. Bondye fè m soti a viza a kenbe nan men m nan biwo konsila dirèk. Poutèt kisa? Paske m vin konprann se pa tout kou ke dyab la pote w pou w di se volonte Bondye. E sa fè gon valè bagay w ap sibi, e pa ou pran dèyè do Bondye. Gon ekip tansyon, gon ekip swit, gon ekip vye maladi ke dyab la fè nou esklav. Gon seri, Bondye pa okouran yo. Se dyab menm ki ranje yon konbinezon si w vin nan peyi etranje, se byen menm pou pa byen. Paske l te di w p ap janm anyen. Kounye a, lè l wè Bondye vle leve w, li ranje kò l pou pa byen. Ou menm si w pa leve kanpe nan jèn ak lapriyè pou w demantle dyab la. M gon bagay m dekouvri nan levanjil, se dyab ki toujou ap pote nou kou. Nou pa janm pote nonm non dènye kou pou n pete fyèl li. Li menm li toujou ap tape nou. Se pou nou kanpe nan jèn ak lapriyè pou n redwi dyab la an silans. Paske lè Jezi amèn ap fè dènye jèn 40 jou l la, Jezi tèlman tape dyab la avèk dè priyè presiz, brèf, byen prepare, priyè yo tounen, ou konprann, yon seri de flèch k ap rantre nan syèl la al kot Bondye, yon seri de woupi, de fize k ap atake e brize le royaume de l'ennemi. Dyab la oblije bese tèt li, lonje tèt li, soti nan wayòm li pou l wè kiyès k ap tape l byen konsa, kiyès k ap frape l anfòm konsa, kiyès k ap atake l avèk fòs konsa. Lapè Bondye avè w. Lè l gade, Li wè se Jezi de Nazarèt k ap tape l, k ap pote l kou. Lapè Bondye avè w, ki fè l pa ka sipòte, ki boulvèse mouvman l, boulvèse pwogram li, boulvèse aktivite l. Li pa ka mache, bagay dyab la pa ka regle, paske lapriyè de Jezi ap sakaje. Jodi a, konbyen moun ki vle sakaje a? Konbyen moun ki vle sekwe? Konbyen moun ki vle boulvèse dyab la? Li jwenn twòp tou vid pou l atake nou. Li jwenn twòp tou vid pou l manyen nou. Bay moun kote w la lanmen. Di m lè sakaje dyab la, boulvèse dyab la, sakaje. Fè dyab la mande padon non. Lapè Bondye avè w, lapè avè w. M di lapè avè w wi. M di lapè avè w. Fè dyab la mande padon. Paske lavi w pa kab rete yon vi medyòk. Bay moun kote w la lanmen, di w pa ka al nan syèl konsa. Ou pa ka al nan syèl. Paske ou konn yon bagay Bondye fè w dekouvri nan jèn. Lè w ap jene, Bondye ouvri zye w. Li montre w vrè eta w. Li montre w vrè lavi w. An w pa t konn sa? Gen de jèn w ap fè anvan Bondye al pi lwen avè w, se pou l ouvri zye w, pou l montre w vrè eta w, vrè lavi w, vrè ou menm, ki moun ou ye. Lapè Bondye avè w, epi pou w rantre nan konfesyon. Pandan w rantre nan konfesyon, epi laglwa de Dye, amen, ap manifeste nan lavi w, ou dekouvri vrè eta w. Paske gen defwa mwen menm avè w, nou tèlman blofè, menm lè yon mesaj di nou eta nou, nou pa dakò pou n dakò, se eta sa a nou ye. Men se lè w nan jèn ak lapriyè, lè Bondye dewoule fim lavi w devan w, tablo lavi w devan w, lè sa w dekouvri vrè eta w, ou konn kijan pou w tonbe devan Bondye. Se nan priyè wi, Ezayi rantre anndan tanp lan, epi l wè laglwa de Dye. Misye oblije, lè l gade l wè eta l, misye kriye l di, Malheur à moi, je suis perdu, paske m abite nan mitan yon pèp k ap viv nan peche, mwen menm tou, gade eta mwen, gade bouch mwen pa pwòp, gade s on pil jouda, s on pil lang long, ou menm ki jouda, ou menm ki lang long, ou p ap janm reyalize si w se jouda, si w se lang long, si w ap met moun sou de ran, si w ap fè ti pil gwo pil, se lè w devan Bondye pou Bondye montre w valè dega lang ou fè, valè moun lang ou jete, valè moun lang ou fè chite, valè moun lang ou retire anndan vant levanjil. Lapè Bondye avè w, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande, jene pou Bondye montre w eta w, paske nan eta w ye a, ou p ap rantre nan syèl. Labib di, pa gen anyen souye k ap kab rantre anndan syèl Bondye a. Lapè Bondye avè w, si w nan malpwòpte, piga w kite yo di w ou pral nan syèl nan eta w ye a. Se pou lavi w chanje, e pou lavi w regle, e pou w tonbe devan Jezikri pou l restore w, pou l netwaye w. Epi, nan Jonas chapit 3, lòske moun yo fin fè tout sa pou yo fè, ou konn sa yo fè? Vèsè 9 e 10, yo di, Ann pran sak, ann pran tout bagay sa yo pou n al jene, pou n detounen nou dè zak de vyolans, eksetera. Yo di, Qui sait si Dieu ne reviendra pas et ne se repentira pas, et s'il ne renoncera pas à son ardente colère, en sorte que nous ne périssions point. Vèsè 10, Bondye fè sa vre. Dieu vit qu'ils agissaient ainsi et qu'ils revenaient de leur mauvaise voie. Ou menm k ap fè mastibasyon an, ou konn Bondye ap kite w rantre nan syèl li ak tout malpwòpte sa met sou w? Se tonbe pou tonbe devan Bondye pou delivre w. Dieu vit qu'ils agissaient ainsi et qu'ils revenaient de leur mauvaise voie. Alors Dieu se repentit du mal qu'il avait résolu de leur faire et il ne le fit.